pase yon lis, e moun ap ekri non l ladan l, n ap pran l pa òd. Deja, m ap di nou byenveni. E Rockfam, ak bravo paske tout jounalis sa yo te pase pou yo swiv ansanm avè nou sa k pral pase la. Pou nou prezante senkyèm albòm nan, ak yon siyati a k ap fèt demen si Dye ve, nòmalman. Deja, nan Rockfam, m ap di nou byenveni. Mesye yo pral enstwi nan sal la la. Epi m pral mande tout moun pou ke nou rete yon ti tan chita, epi pou nou ka kòmanse, silvouplè. Mèsi. Kite l la. Mwen kite l la, rezon m kite l la, se paske jiska prezan, e nou wè sal la jan li ye, e ke Rockfam poko prezante, e sa se youn nan moun Rockfam yo, e m dezole, se paske m kite live la konsa. Nou te mèt kòmanse rasanble, e nèg sa yo pa gen lè. E pa fòt Konpa Events. Konpa Events deplase bonè, li vini bonè. E ke se nèg yo pa alè. Se pa fòt mwen e ke nou konnen ke mwen toujou fè deplasman bonè. E yo di m 6 è, mwen la 6 è e ka. Li gentan gen 1 è de tan an reta. Konpa Events toujou prezan. Rete swiv Konpa Events, se pa fòt nou ki fè nou pat gentan live, se Rockfam ki an reta. La, bon, la, m poko menm chita non. Virel sou m pito. Pito m bay moun yo. Ya wè, te gen moun nan sal la. E Rockfam ki mennen moun. Rockfam mennen moun la. Yo wè nou. Yo frit. Yo wè nou. Tout sal sa, e Rockfam ki la. Pa fòt Konpa Events. So yo pa an reta, te la, tout medya fè deplasman. Zanmi laprès, tout la te la. Ni bon, ni fake. Pèsonn nan dèyè a, m pa bezwen dèyè ankò. Nou pa gen 6 ditou? Omwen nou ta tande yon ti mizik. Ala traka. Ah, mesye, tout sa m fè, mwen tann mizik. Yo ranje chèz plis ke atis. Ah, tout sa ranje gwosè a. sa ou pa ka konprann ki te ba l yon lòt vizyon. Aprè tout travay li te pwouve l pa gen pase l. Yon se mafya k ap toujou afiche l. Yeah, Pòdepè se number one. Nou pa janm ka kapab de fè tèt nou Imaj nou bay piblik la pa bezwen Photoshop. Si se vre ke nou te fè mal yo pran nan non stop. Y ap tann nou kanpe yo santi yo poko two pwòp. Pakèt sou entènèt la tou panse yo se Robocop. Men yo pa ka bare, ni yo pa ka chare si yo pa ka gade. W ap ka sav si yo pa ka pataje. Epi toujou bezwen pou ralanti w sou kous ou. Se nou k pa vle aji paske nou gen remèd pou tout ou. Sa pa anpeche nou gen hate k ap klè. Pale nan kòd sa pwouve byen ke w bezwen tès nan è. Paske nou klase, nou pase, nou klase, nou chase. Nou lase, anbrase, pa ase. Efase sa koze nou ka pase. Yo pa ka pale, yo pa ka pale, nou gen baz nan tout teritwa. Yo pa ka pale, nou se sòlda n ap toujou pran viktwa. Yo pa ka pale, koule a koule, koule. Bondye klere sou mwen oh. Se lavi a ki mande sa. Mwen pap sa anpeche. Jalouzi pa fè lòt ke kraze sa. Yo vye sou pitit te ka voye n al priye apre sa. Lanmou gen fòs men negativite kapab fane sa. Ou joure Betty e w di ou santi w ta bat Vanessa. Akoz tripotay pakèt detay ki san fondman. M pa konn sa m ta bay pou kwè se ou sèl m gen nan mond lan. Si se pou konfyans pa gen pwoblèm sa. M santi m trè konfòtab avèk menm sa. Chèn sa pap janm kase menm si w wè m ta fè ti fache dèfwa ou pa fè m souri baby j'aime ça. M pral konn yo abo, nou fòm on bèl kolabo. Lè nou pa pale m pa ka manje m rete zo a po. Nou pa ka kraze sa nou fin bati. Si nou mete plis lajòs n ap pi happy. Paske lanmou pa ki dat ekspirasyon. Avè w m soumen pou lavi paske se bwa denspirasyon. Lè m te nan move moman, yo te pase sou mwen. Se ou sèl ki te bò kote m, ki ta plonje m nan men. Yo tout, yo tout te vire do ban mwen. Panse ke m te fini, oh. Aswè a m ap chante pou ou. Se pou w kapab koute m. Lè nan gwo menaj. Retire lens lan. Lens lan pou retire. Sa misye chita fè la? Kè misye ye la? Si jalouzi rann lòm mechan, li fè moun pase mizè. Ki nan lanmou li bezwen pou fè moun pase mizè. Santiman sa se tizè, ka fè n pa pase mizè. Ki bò kote, ki kote, ka fè n pase mizè. Sa yo vle fè se kite, sa k fè y ap pèsekite. Vire tounen, y ap fè koze, yo vle pou egzekite. Menm ton Bondye k ap jije m, li menm sèl ki ka jije m. Yo pale mal, yo abize, poutan se yo k abize m. Yow, cheri mwen vle w tande, nou dwe chita pou n pale. Si tout sa w te mande, m ap pwofite pou m raple. M p ap ka kite moun save, inyoran tankou save. Pi gran pase m te konfwonte, m p ap janm ka jwenn tout sa w vle. Jalouzi se kansè, yo konn vere nan pè. Men dèfwa m pèdi kontwòl mwen, lè plezi m vle pran chè. Tanpri cheri pran kè, lanmou pa jwe nan tè. Mwen gentan chwazi madanm mwen, tout sekrè m ret nan kè. M ap mande tout moun pou nou prete nou atansyon paske nou pral kòmanse. E jan m te kòmanse an, m ap di tout moun, fon chita pou nou silvouplè, ok? Pou moun ki dèyè yo ka gen posiblite pou yo menm yo wè tou sa k ap pase a. E majorite moun ki nan sal la se jounalis, se zanmi. Rockfam pase de prezantasyon. Paske tout moun ki la, depi yo di Rockfam, Yo konnen se yon gwoup rap ann Ayiti k ap fè yon travay ki depase mizik ayisyèn nan, ki depase kominote rap la, ki fè ke jounen jodi a l ka rive a senkyèm albòm li. Sou sa, n ap al prezante tout moun sou tab la. N ap kòmanse pa Pikan, an pasan pa Fatal, Nax, Big Jim, Sael, Precha. Jounen jodi an la, mesye yo pral genyen pou yo pale ansanm avè nou de albòm ke yo pwodui k ap soti demen si Dye ve, ki deja an pre-order sou plizyè sit pou moun achte aswè a apati de minwi w ap jwenn albòm nan disponib. E albòm nan gen 15 mòso sou li. Nou pral viv avèk mesye yo tout sa ki genyen nan albòm nan la. Paske m konnen ke nou pral bay bèl kout plim pou moun santi ki diferans ke Rockfam Lame a pote nan albòm sa. M ap kite nou ansanm ak mesye yo k ap al pase mizik yo pou nou, epi aprè n ap genyen pou nou poze yo dè kesyon sou 5 tit sa yo ki nan albòm nan. M ap mande pou nou prete anpil atansyon a sa ke nou pral tande talè konsa. Mèsi. Nou toujou sa ou pa ka konprann ki li ba w yon lòt vizyon. Aprè tout travay nou te pwouve pa gen pase n. Nou se mafya n ap toujou afiche n. Yeah, what Nou pa t janm pè fè fas lè tèt an kesyon. Yeah, imaj nou bay piblik la pa bezwen Photoshop. Siksè bay kèk pou tèt fè mal yo pran nan non stop. Y atann nou kanpe yo santi yo pran poto twòp. Pakèt sou entènèt la ki panse yo se Robocop. Men yo pa ka bare, ni yo pa ka chare, si yo pa ka gade, pa ka santi yo pa ka sakaje. Non, non. Ok. Avanse pa fwa. Sa pou fè. Ou pa konn travay, ou konn avanse pa fwa. 1, 2, 1, 2. E m ap di bonswa tout moun ki la. E mwen dabò remèsye nou pou prezans nou nan konferans sa. E kòm nou konnen deja, nou la pou n prezante dènye albòm nou ki tou frèch, ki ke n ap delivre demen si Dye ve. Donk nou te vle prezante l devan laprès pou piblik la ka plizoumwen gen yon ide de kisa albòm nan gen ladan l e kòman egzakteman, anfen pou yo ka gen plis ide de konsepsyon albòm nan. Donk ankò m ap di tout moun mèsi pou prezans yo la aswè a la. Pou moun ki pa konnen, non pa m se Fatal. M ap remèsye nou la, jisteman, pou nou fè. Pa ri, pa ri, pa ri, pa ri. Gen moun la kanmenm ki pa konnen m, mesye. Fò n admèt sa. Anfèt, mwen santi se fanmi mwen ki la avè m paske malgre tan an jan li an, nou fè deplasman an e m felisite n pou sa. M swete n bat bravo pou pwòp tèt pa n, paske m wè. Alò, ok, mèsi, mèsi. E m wè ke au fur et à mesure, Rockfam kòmanse jere pwoblèm medyatik lan, paske si se premye albòm nou t ap sòti, franchman, m pa t ap wè nou tout la. Sa, m pa konn pou ki rezon. E mwen remèsye nou anpil, m pa kwè kòman pou, m pa kwè ke m ap jwenn mo egzak lan pou m remèsye medya, paske nou la avè m. Dezyèm. Manadjè Pikan. Prezante tèt ou. Ann tou tande dezyèm mizik. Yes. Yon lòt vizyon, aprè tout travay nou te pwouve pa gen pase n, nou se mafya n ap toujou afiche n. Yo pa ka pale, pafwa n lage nan rayi yo pa ka pale, nou gen baz nan tout teritwa, yo pa ka pale, nou se sòlda n ap toujou pot viktwa, yo pa ka pale. Yeah, Rockfam se number one. Nou pa janm pè fè sa fè mete underground. Yeah. Imaj nou bay piblik la pa bezwen Photoshop. Siksè bay kèk moun tèt fè mal yo pran nan non stop. Y ap tann nou kanpe yo santi yo pran foto twòp. Pakèt sou entènèt la ki panse yo se Robocop. Men yo pa ka bare, ni yo pa ka chare. Si yo pa ka gade, w ap ka santi yo pa ka pataje. E nou toujou bezwen pou ralanti w sou kous ou. Se nou k pa vle aji paske nou gen remèd pou sous ou. Sa pa anpeche nou gen hate k ap fè. Pale nan do sa pwouve byen ke bezwen pyès pa è. Paske nou klase, nou pase, yo klase, nou chase. Yo lase, abraze, pa ase, efase sa koze nou ka kase. Yo pa ka pale, yo pa ka pale. Ok. E mwen m ap salye nou, m ap salye prezans tout jounalis ki nan sal la. E non pa m se Pikan. E kòm jan maestro an di l lan, nou la pou n prezante 15 mizik ki sou albòm nan. 15 mizik sa yo, se 15 mizik nou travay trè di e nou travay avèk fòs kouraj nou pou n te kapab akouche mizik sa yo. Premye mizik lan ki te jwe a, nou konnen ki rele Bay Bondye Glwa. E ki gen featuring Jean Bernard Thomas sou li. Rockfam dès le début nou te toujou fè mizik e pou n te bay Bondye glwa paske san Bondye ni mwen menm ni ou menm nou pa t ap la. Se youn nan rezon chak grenn albòm Rockfam nou sou 5 albòm, chak albòm nou toujou gen yon mizik e Bondye ladan. E dezyèm mizik ki t ap pase la a li se Yo pa ka bare n, antre parantèz, boude a boude. Men se yon mizik ke nou menm nou te fè nan ane 2014, je crois. 2014, lè sa a Rockfam te patisipe nan Labor Day New York. Nou te jwenn chans travay nan Platinum Sound, nan Platinum Records, right? Ok, nan Platinum Records avèk Wyclef Jean à l'époque, epi avèk Jerry Wonder, ok. Se sa, se youn nan rezon ki fè nou mete mizik sa sou albòm nan. Se paske nou te estime ke pwodui an bon, men pwodui an pa t gen chans pou l te fè chemen l. Etan done ke nou kwè ladan l, nou mete l an dezyèm sou albòm nan. E nou gen twazyèm mizik nou ki se Jalouzi, ki gen featuring Shoubou. Shoubou se youn nan ikon mizik ayisyèn nan. Tankou jan maestro a te fè l lan, li te vle pran 2 jenerasyon yo, ansyèn jenerasyon an avèk nouvèl jenerasyon an pou l mete ansanm pou l te kapab akouche albòm sa. Rezon, paske nou menm Rockfam an 2004, jan n te abitye di l, nou te deplwaye avèk teni lame, avèk bòt jòn nan pye. 2007, nou te vin fè premye albòm nou ki se Sa w pa ka konprann. Paske alepòk, yon pakèt moun pa t ka konprann mouvman sa. Yon pakèt moun pa t ka konprann ki jan de moun nou ye. Gen moun ki te pè nou. Gen moun ki pa t menm vle gen emisyon rap alepòk. M te fè sa w pa ka konprann. Men kounye a, an 2017, nou gen 13 an, nou grandi. Si nou grandi, fòk nou pran moun, de moun, tankou Tabou Combo ki pral fete 50 an, nou menm Rockfam nou te vle rann Tabou Combo omaj sa. Omaj sa n rann Tabou Combo a avèk yon mizik ke jodi an m kwè ki gen 32 zan. Paske tankou Shoubou di l, mizik sa sòti an 85. 85, m kwè m te timoun, m pa, bon, m te gen 2 zan, 85 an. Ok, sa vle di m te timoun alepòk, men jodi an, m ap reviv mizik sa. Se yon mizik chak fwa m ap tande l, kò m fè chè de poul. E gon bagay m ap di de mizik sa, jis avan w pase l, kote Shoubou fè konnen ke mizik sa, li chante l pi byen sou albòm sa ke orijinal la. Mwen envite nou tande l. Mèsi. Cheri m ap mande w padon pou tout mal ke mwen fè w. Pa bezwen fè jalouzi. Se ou sèl ki nan kè m. Konnen byen ke m s on etwal. Tout je klere sou mwen, oh. Se lavi a ki mande sa. Mwen pap sa anpeche l. Non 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 mennaj pa koute kòlè pou pa fè jalouzi. Non fanm non mennaj pa koute kòlè pou pa fè jalouzi. Jalouzi pa fè lòt ke kraze sa. Yo te di pitit te ka voye n al priye apre sa. Lanmou gen fòs men negativite kapab fane sa. Ou joure Betty e di ou santi w ka bat Vanessa. Akoz tripotay pakèt detay ki san fondman. M pa konn sa m ta bay pou kwè se ou sèl m gen nan mond lan. Si se pou konfyans m pa gen pwoblèm sa. M santi m trè konfòtab avèk rèn sa. Jèn sa, pap janm kraze menm si w wè m ta. Fè ti fache dèfwa ou pa fè m souri depi jèn sa. M pral konn yo abo, nou fòm on bèl kolabo. Lè nou pa pale m pa ka manje m rete zo a po. Nou pa ka kraze sa nou fin bati. Si nou mete plis sajès n ap pi happy. Paske lanmou pa gen dat ekspirasyon. Avè w m goumen pou lavi paske se bwa denspirasyon. Lè m te nan move moman. Yeah, e wi mizik sa se te Jalouzi jan Pikan te di l featuring Shoubou Dabo Combo. Donk m ap envite nou koute next sou album nan, next mizik ki se katriyèm tit lan ki rele Ou pa kalifye. Mizik sa ki gen featuring sou li tou PJ The Boss k ap viv nan Florid la donk avèk 2 mizisyen Rockfam. Donk m ap envite nou koute mizik sa ki rele Ou pa kalifye. Ou pa kalifye, ou pa kalifye, pa panse w ap pase, w pa bezwen agase, trakase. Ou pa kalifye, ou pa kalifye, ya panse w ap pase, w mal pase, epi se ratifye. Ou pa kalifye, ou pa kalifye, pa panse w ap pase, w pa bezwen agase, trakase. Ou pa kalifye, ou pa kalifye, ya panse w ap pase, w mal pase, epi se ratifye. Abite lakou a mwen se sèl top kalite. Ou asire nan game nan fòm gad kalite. Deja klarifye. E m te jis vle fè yon rapèl, donk lead sa n ap tande nan refren mizik la, donk siman anpil moun ap poze kesyon de yon tèt etranj yo wè sou panèl la la. Misye non misye se Staël, Staël Slowaki, w ap tande la se li menm ki nan refren sa ou pa kalifye a. Donk se youn nan moun nan nouvo manm ke piblik la pral gen pou dekouvri nan Rockfam. E m panse la misye ka jis fè yon brèf prezantasyon de li menm e di moun yo kiyès li ye. Yeah. Bon, m salye nou tout. Mèsi Maestro ki fè tranzisyon. Jan Maestro a di a, non pa m se Staël ke m ap itilize pou m fè karyè mizikal mwen. Men o gran konplè, non pa m se Saintil Slowaki Staël. Ok? E mwen se moun Pòdepè, s on fanmi. E m panse ke m pa pi etranj ke sa paske m ansanm avèk mesye yo depi. Sa fè lontan, sa fè lontan, sa fè lontan. Ok. Donk depi lè pwojè a t ap monte m te la. E 11 ans plus tard, paske m te vin kite peyi a an 2006, 11 ans plus tard, e lame a. Ou tounen back. Egzakteman. Lame a kòmsi te santi enpòtans pou m te tounen back lakay mwen. E donk se yon fyète, se yon onè tou pou mwen menm e pou m retounen lakay mwen jan m te kòmanse e pou m vin ranfòse lame a. Donk nou p ap twò pale paske m konnen gen anpil bagay pou n di aswè a. E an nou kontinye koute mizik sa ki se Ou pa kalifye ki gen PJ The Boss sou li. Mwen se sèl top kalite Ou asime nan game nan fò tap kalifye Deja m klarifye ou pral sakrifye Paske m ap mete defò twòp pou afiche Nou legal e nou pa tante Gen metal pou sa k pa kanpe Lemi mal pou tout sa k ap ranse Deja konnen mafya pa janm ranpe Ou gen dwa rele m pran pòz m pa tande Pa pote boure nan. kòmande. Toupatou mouchwa pa m plante, mwen pran jan w vle, pa bezwen konnen kisa w panse. Dlo m lage lari a pa mande, lage w nan kouri men mete w nan mande. Kisa pou fè pou ta kalifye, se pale pale n pale ou pa janm tande. Pa kite pikan pike w, ou pase fòk ou idantifye w. Bagay yo pa legliz, ni pa nan estil, pa janm kite pikan gide w. Bèl lò pou kò m pa janm solo, pa pou ap. Yeah, yeah, yeah. N ap kontinye e nou gen next track ki se nimewo 5, dizon, ki se Demaske, ki pote non albòm nan egzakteman. E m ap envite nou koute yon ti pati ladan l. Si nou rete pa pale, tout sa tankou avwazen. Si nou rete n ap gade, kòman nou konnen tout sa ki kache pou nou demaske? Si nou rete n ap gade, tout sa tankou avwazen. Si nou rete n ap gade, kòman nou konnen tout sa ki kache pou nou demaske? Nèg yo bay fo figi, yo fè bagay san kiki. Yo wè wout bway, yo friki, ti maya bay yo piti, yeah. Kale je w amigo pou w konnen kisa w ap fè. Degaje w nan fim lavi a pou w kapab jwe wòl aktè. Mafya p ap janm bese tèt devan madigra. Yo t ap jwe ti jwèt mannikyèt pou yo ka pi gra. Anpil pwopòz yo se mouton epi tou yo se lyon. Malgre tout bòykotay n ap toujou pwouve yo ke nou gen don. Dyòl mwen pou mwen, bouda m pou lapolis pa pè pèsòn. Gòl mwen fout pè, tou vwa m pa pran blokis devan lèzòm. Nou gon sistèm ki pa fin fèb, li mare flè sezon. Non e konplo ki kapitèn, mwen ka fè n pran rezon. Se nan sa nou pi fò, m ap demaske pi fò. Madigra ki pa maske, pran pretèks bay sipò. Yep, n ap kontinye. Next nou genyen la ki se nimewo 6 sou albòm nan, mizik sa rele Kè m Kontan. Se yon mizik nou travay de kolaborasyon. Anfèt, se yon ansyen siksè de Jacques Sauveur Jean, anfèt, ke nou reprann. Misye featuring sou mizik la. Donk, m ap jis envite nou koute yon ti pati nan mizik sa a. Ou ban mwen love, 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 love. E sèlman ti pa gen anyen m ka repwoche. Se pa yon afè kòb, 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 kòb. Ti cheri sa mwen pa ka negosye. Tout moun ap mande èske nou konn fache. Yo pa ka konprann fò sous lanmou n kache. Nou fè lòt moun jalou nan gad jan nou mache. Menm yon jou n pa rete relasyon nou gache. Moun ki swe pou ou pou li w chanje chemiz. Pataje lanmou san n pa chanje deviz. Se priye pou nou mande Bondye metriz. Tann jou sa ki lè pou nou rantre legliz. Awoze lanmou pou li fleri cheri. Li pa peri cheri. Si l two alèz l ap geri cheri. Paske nou nan moman kote verite rive nan men n se lanmou pou nou keyi cheri. Lè m bò lanmè chak fwa m gade bèl lak mwen yo m konprann se ou k ap ri kote m kè m kontan paske m panse yon si bèl bagay kè m kontan kè m kontan kè m kontan kè m kontan. Kè m kontan, kè m kontan, kè m kontan mizik sa featuring Jacques Sauveur Jean ki se sizyèm tit sou albòm nan. Donk n ap prale pou setyèm nan ki se Kenbe La, yon mizik nou fè avèk Nickenson Prud'homme, ann tande l. Lè n ap byen gade franchman gen kèk bagay ki kòmanse mande kou. Jèn fi alèkile pa nwit pou kite lakay yo pou 22 jou. Se nan baz y ap vire, lavi ap gaspiye. Paran menm ap depanse nan edikasyon pou avni ka asire. Valè moral yo fin ale tankou se yon vwayaj ki san retou. Jèn gason kounya fè tankou yo bliye si lavi a plen de tou. Ou pa wè w pa tande, se baz w ap apante. Zanmi k ap ba w vye konsèy ou lè w tonbe nan pwoblèm yo pa p tande. Pou jèn nouvèl fon ti tan reflechi pou wè vrèman si se chemen sa w te dwe pran. Si w fè nouvèl w ap konnen byen pouki yo di w evite zanmi k ap mete devan. Gade kounya nou ekri tout kote. Lè w nan pwoblèm zanmi ap ka gade w. Pa gade chay ki mezi pou pote. Ata menm manman papa pa ka pale w. Zo figi gen foli limena. Ti mami gen foli limena. Ou konn depi w gen foli limena. Ou pa menm ka fon kon labou ou gen foli limena. Pa fè tenten nan lavi pou konnen demen ou ka regrèt. Pa prete bagay nan men Ok ok, mizik sa se Kenbe La featuring Nickenson Prud'homme e n ap kontinye avèk uityèm nan ki se Mafia featuring Diemezo. Yeah, yeah, sa se Mafia. N ap prale pou nevyèm nan ki se Mennaj ou. Ann tande sa. M ap tou raple mizik sa featuring Trouble Boy, gen Gracia Delva sou mizik sa an menm tan. Nan, se li pitit ti mòn nan, zo n ap pale biznis. Misye gon fanm avè l, manzè anfòm tou pas. Se tèlman l bat kò l, li gate tout sa nan kò m sou plas. Li pale plis pase patnè a, tankou l te mèt afè a. Jan m konprann nan genlè se mele l mele aswè a. Misye vin bezwen nimewo m, telefòn li dichaj. L oblije pran nimewo a met sou telefòn mennaj la. Depi lè sa manzè pa lache m yon may. Se si e sèten nan panse l te gentan gon bagay. Èske se vre se mwen ki gen defo? Pouki se mwen nou vle met nan cho? Pa fè anyen ki merite dodo. Èske se vre se mwen ki gen defo? Pouki se mwen nou vle met nan cho? Pa fè anyen ki merite dodo. Poutèt yon nimewo. Mennaj ou kenbe m nan mare. Chak swa li pa vle m ale. Mete kò sou sa. Mennaj ou kenbe m nan koze. Mennaj ou, mennaj ou. Mizik sa se nevyèm, an nevyèm pozisyon sou albòm nan. E answit, dizyèm track la, li rele An Avan. Mizik sa sòti deyò e nan de sa n te mete deyò depi semèn pase pou test pressing albòm nan. Donk, ann fè w tande An Avan. Nou kondane pou nou. Nou pa gen dwa ret sou. Nou pa santi nou make pa sou plas twòp ka sou ka nou foure kò n nan nas twòp li lè li tan pou siye tout tras yo bliye tout pas yo ann pran plas bò sa k pral fas yo ann kole zepòl fòk nou Yeah, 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 yeah. Mizik sa, m si gen anpil moun tande l deja paske li an wotasyon deja. E n ap kontinye avèk onzyèm nan ki se Premye fwa, ki se yon mizik love. Ou se sèl grenn fanm ke m adore. Pwomèt ou pap janm abandone w. Na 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 na. Na na. Yo, premye fwa m te wè lanmou, se premye fwa m te wè lanmou. San m pa fè djòlè, se premye fwa m te kwè nan moun. Baby, ou te fè m tankou zonbi k te vle pran sèl nan kou. M pa vle fè eksè, men lanmou te met chenn nan kou m. M te ka di s on kout foud oubyen m te pran nan kout poud. Men m vle plis reyalis, tankou m te pran yon kout koud. Te delalam, t ap mande sekou tout moun soud, je tout moun koud. Pa mande m pale de kout moun. Mwen te ba w tout tan, ou te tou pran m, te tout fanm, te tou pran m, ou te sèl fanm, te tout tan m, te tout nanm, te tout flanm. Nou te fin planifye, nou te byen kalifye. Si w te koute m nan plas zanmi, nou te ka klarifye. Tout sa n pèdi se tan, mwen m te vle pou retann. Gade kounya nou pa depann de sa n te antreprann. Nou konn sa n ap defann, pa gen kont pou n te rann. Devan lèzòm, devan rezon, lanmou pran pou reprann. Premye fwa, premye fwa se yon mizik ki pale de lanmou sou albòm nan. Answit, douzyèm nan, li rele Kite Mele m, se yon mizik featuring Bobby La Swan. Ann koute yon ti bagay ladan l. Tèlman gen plezi ou manke aleyatwa. Tout moun anfòm. Menm pou fè yon chwa se yon mòd aleyatwa. Pa gen kriye. Te m jere ti biznis pa m nan anyen pa ta. Lòt la menm chita la sèlman pale a a. Kite mele m, kite, kite mele m, kite mele m, kay tande. Pa janm mete nan tèt ou ke pawòl nan bouch ou ka fè nou pèdi kous nou. Nou nan wout n ap vini retire tout moun nan dou ret limyè sou blakawout. Tèt sou zepòl n ap avanse dwat devan pale mal se lapriyè jouda tout paleman. Kite, kite, kite mele m sa w ap di sou do m yo pa ka devye. Yeah, yeah, yeah. Kite Mele m ki se douzyèm track sou albòm nan featuring Bobby La Swan e n ap anchene avèk Sa w t ap di ki se trèzyèm tit la featuring Lyrical. E mwen, sa w t ap di? Apa de la bla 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 bla, di mwen sa w ka di? Pa wè, ou konnen, ou konnen. Pou gide yeah, yeah. Sa w t ap di, sa w t ap di ki se 13èm sou album nan, featuring Lyrical, Réplique. And then n ap avanse avèk 14 la ki se Viktim, se yon mizik nou fè pou tout timoun k ap sibi movèz tretman, vyòl. 14, 14, 14, 14. 14 ki se Viktim. Lasosyete neglije, fas a nou li egzije, deside, jodi a nou abize, kijan san fwa ni lwa debazize. Lasosyete neglije, fas a nou vin egzije, deside, jodi a nou abize, kijan san fwa ni lwa debalize. Aprè papa m te fin mouri, m vin viv ak manman m. Donk ou konnen li s on fanm, li gen kay la pou l nouri. Nan kèk ane ankò, li vin laj yon nonm, li prezante m kòm bòpè m, m just gade l epi m souri. Bon dja se manman m, m pa t ka opine. Li ban m yon bòpè m pa chache se pou. Kòm nou sot di, mizik sa rele Viktim. Mizik sa gen featuring ladan l Burning, li gen Minouche ladan l, e avèk dizon 2 ou 3 timoun ki te fè refren mizik sa. Bon, Jiane ki se pitit fi Big Jim, youn nan moun ki te fè refren mizik sa. Avan m ap salye tout moun ki la. Nan chak entèvyou nèg yo ale, yo pa janm di pitit mwen chante nan mizik sou albòm. Ebyen, Big Jim, pitit Big Jim nan chante nan mizik sa. Fò bay kredi a, ann kontinye. Ok, ok. E epi beat sa tou, beat sa te reyalize pa Fabrice Olibris, Da Haitian Kid. And n ap pran dènye a ki se Nou Pi Fò, yon mizik Eddy François avèk Steeve Khé featuring sou li. Listwa pa janm gen tò. Yon pèp ki bliye listwa kondane pou reviv li. Volonte pa t dakò. Malgre nan tout sa m pa kwè nou te oblije viv li. Debake nan menm pò. Mennen nou nan peyi kote n pa t konn pèsòn. Pa t konnen okenn tan, pa t konn ivè otòn. Mennen nou nan peyi fè nou goumen ak san. Mennen nou nan peyi fè nou bliye aksan. Fè nou bliye kilti n bliye bon gou lavi. Menm lè nou t ap priye gen mo nou pa t ka di. Fè nou bliye plezi bliye si gen demen. E mache men nan men menm lè san bare di. Pase peripesi men bati Ayiti. Pou fè fas kon tanpèt. Rasanble an kachèt menm lè pa t on pakèt. Nan mitan n pa te fèt pou gen trèt. Ann pa ezite travay kole tèt. Jiskaprezan fòs nou se nan linyon li ye. Wi kareman nou fò nan sa miltipliye. Wi nou te pè nou te kwè nou di nou pi fò. Wi nou te gè nou te wè ou fè nou sipò. Premye repiblik la ki ouvè tout pòt yo. Wi te rive n ouvè je nou sou tout lòt yo. Si w wè kote m te reve, si w wè kote m te reve, n ap peye lajan pou sa. Pou sa. Si w wè yo nou mezanmi nou pi fò. Yeah, entre autres, se tout mizik sa yo donk ki konpile, ki fè albòm Demaske a. Donk, menm lè nou pa fin tande tout mizik yo nan entegralite yo, men nou plizoumwen gen yon ide de moun ki patisipe sou yo avèk jan yo prezante. Donk, m kite nou a nou menm pou nou jije albòm nan, pou nou eklere piblik la de kontenans albòm nan egzakteman. Bon, nou prè kounye a pou nou fè pase mikwo a a jounalis ki anvi poze kesyon sou sa ou sot tande la. E moun ki anvi poze kesyon ap leve, epi w ap avanse, men n ap fè sa an òd e disiplin. Ok, e moun ki pral pale la se Dinasti. Se Dinasti ki pral poze premyè kesyon an. E Dinasti, à vous. E bonswa, mwen se Wilson, yonn nan moun ki nan staff Dinasti Haïti yo. E mwen gen 2 kesyon. Yonn nan kesyon yo, se nou konnen ke pi gwo pwoblèm ki gen an Ayiti nan zafè endistri mizik lan, se distribisyon mizik yo. E ki mwayen ki genyen pou yon moun ki pa gen kat de kredi oubyen ki pa pral ka fè ankò jwenn albòm nan? Epi, e dezyèm kesyon, souvan chwa envite sou yon albòm se yonn nan estrateji pou pèmèt mesaj la pase pi byen. Mwen wè ke ou fè chwa de anpil gran ikon e kèlke ra atis nan rap kreyòl e ki pa vrèman gen gwo non. Èske n panse se pi bon estrateji nou gen pou pèmèt mesaj nou an pase? Mèsi. Wilson Jean Marie m ap di w mèsi pou kesyon an. Men m ap reponn dezyèm nan mwen menm. Dezyèm nan, sa ka rive m di yon ti bagay sou premye an, si gen lòt nèg ki ka reponn. E chwa atis yo, m sot di l talè a, ou genlè pa t byen tande l, m di mayestwo an, lè l t ap travay albòm nan, nou te jije nesesè pou dè zikòn ki nan mizik ayisyèn nan, pou n te rann yo omaj. Egzanp, Shoubou. Pa pou pase mesaj la pi byen, men pou rann yo omaj. Paske nou menm, nou te piti, nou grandi. Si nou grandi, se gras a moun sa yo ki fè mizik ayisyèn nan toujou kanpe. Tankou Jacques Sauveur Jean, se gras a yo. Se youn nan rezon ki fè nou pran moun sa yo. Men pou nou pa rete nan stad kote se sèlman de moun ki gen gran non nou mete sou albòm nan, nou pran nouvèl jenerasyon an tou. Egzanp, si m di site non Lyrical, ou ka pa konnen l, m pa kwè gen jounalis la ki konnen. Si m di Burning, Burning, li kapab se moun ki nan sektè rap la ki konnen l. Ok, se pou te, se konsa mwen menm mwen kapab reponn kesyon an, m pa konn si w satisfè. Ya, pou sa k konsène premye kesyon w te poze a, donk, wi, nou konnen sitou ann Ayiti gen yon majorite de moun pa gen aksè a kredi kat, donk pou ta achte albòm nan swa sou iTunes oubyen sou lòt sit yo. Donk, nou an pou pale avèk, bon, anfèt, nou deja pale avèk yon sit egzakteman k ap disponib, gen yon link ke y ap ka egzakteman download e achte mizik sa yo Sou MonCash pou bay konsa. Apati de MonCash k ap sou telefòn yo. Donk, m panse y ap ka jwenn link sa byento, yon fwa ke albòm nan disponib, sètadi nan jou a vni yo la, m panse n ap ka mete link lan online pou moun yo ka gen aksè, sitou moun ki pa gen kredi kat yo, jwenn aksè pou achte mizik yo. Wi, Dynastie, pou ajoute a Pikan, nou travay fason sa, m pa ka di se yon estrateji m rele l. Nou twouve se yon, gen yon pakèt atis la vrèman, nou konnen ki gen anpil talan, but ki pa ka, ki pa gen exposure vrèman. Se nan sans sa nou menm nou te fè l, nou pran Lyrical, nou konnen misye gen anpil talan, se youn nan piti mwen renmen travay avè l. E se youn nan nèg lè yo te di misye sa, m kwè misye, nou di misye sa, nan aprè midi, nou voye beat la bay misye, nan demen misye vin met vwa, bonè nan maten. So, misye gen anpil talan. PJ The Boss ankò fè menm bagay la. Nou just voye beat la pou li nan aswè, demen si Dye vle l voye vwa. Tankou se yon beat li te konnen deja, so nou twouve moun sa yo gen anpil talan, yo ka monte, so nou ba yo exposure an nan sans. Nou gen Kenfs tou. Yes, nou gen Kenfs, nou gen. E pou premye kesyon an, èske p ap gen lòt nan Sinyati apre nan Sinyati 2000? Jan m te ka di l la, m kwè se yon toune n ap fè. N ap fè menm jan ou konn wè lè yon atis, yon gwoup soti, oudimwens yon atis sòti yon mizik, li fè yon toune medyatik, ebyen nou menm se yon toune n ap fè avèk Vant Sinyati an. N ap gen Gonayiv, n ap gen Okap, n ap gen Pòdepè, n ap gen Senmak, n ap gen Kafou, n ap gen prèske tout kote yo. Mesye, m se Richardson Bigot pou Radio Ibo, epi mwen ekri pou Addiction Media. Alò, m felisite nou mesye, senkyèm albòm nan yon mouvman k pa gen otan de pwodiktivite. E mesye k nan mitan grimo a, m konnen, m konn talan misye depi avan. Alò, e premye kesyon m ap poze, e m si e sèten ke se pa efektif e Rockfam nan. Si gen moun ki pa la, èske gen yon rezon pou sa? E dezyèm kesyon an, se pa rapò a avni rap kreyòl la. E se ti konkirans ki te genyen ant Rockfam e lòt gwoup la, li te rete plis e gwoup wouj la, gwoup wouj ki anba Barikad, mèsi trè byen. Donk li te ka petèt ede e asire plis avni rap kreyòl la. Mentnan, ki estrateji nou, lefèt ke M santi ke gon ti bemòl nan koze polemik lan, men ki estrateji nou pou avni non sèlman Rockfam, men avni rap kreyòl an Ayiti? Mèsi. M ap reponn kesyon sa. Gen plizyè volè, ki volè w kontan tande w la? Frè m, e kesyon sa pou m reponn li pou ou, Rockfam gon jan l travay deja. Nou gon jan l travay, nou panse kalite mizik nou yo avèk diferans nou kreye tou nan sans pwodiksyon yo. M panse tèks yo, tout bagay sa yo, m panse y ap wè tankou se pa nan sans pou nou oblije tanzantan ap fè polemik, polemik, polemik. M panse gen stil bagay ki te alamòd lontan, m pa tèlman, nou just pa ka ret sou yo ankò tou. Laj la ap monte, ou konprann, nou gen vin gen plis matirite, nou twouve nou ka fè mizik nou pale pou nou nan lòt sans. Ou konprann sa m di w lan? So, m panse. Oh, rès mesye yo? Atros laba, Toby X laba. Atros ap monte demen si Dye vle a CD yo. Yo, Big Jim, ban m fè yon ti rale sou sa. Monchè, m byen kontan kesyon an. E m t ap atann li tou. Mwen t ap atann li tankou, ou konn wè, tankou yon gout dlo ki pral ranvèse yon vaz. Paske se vre, se vre Rockfam kòmanse an 2004 avèk 12 atis. Avèk 12 atis, men kounye a ou wè nou sanse nou 7, je crois. Avèk moun ou kòmanse, sa pa vle di se avè l w ap fini. Men nou menm nou se yon lame, nou toujou di, depi yon nèg ou te enskri non w nan gwoup la, se menm jan wè Staël, ke jodi an, aprè 11 an nou rele l vin nan gwoup la, se paske li menm li te la deja, men l te undercover, li pa t janm nan nou 12 la, men li te toujou fè pati de lame a, li te toujou nan koral nou, li te toujou nan tout sa n ap fè. Men nou vin genyen, nan 12 nou te genyen an, nou vin gen Dòk G ki te deside pa t fè wout lan. Ok, sa pa vle di nou se yon ènmi pou sa. Nou te toujou zanmi, nou t tankou yon fanmi. Aprè nou vin genyen, aprè kanaval 2015 je crois, vin gen Djaby ki vin nan posiblite pou l al Etazini, pou l rete Etazini paske li marye, li gen pitit lòt bò a. Se menm jan avèk Guey tou, si m ap pran Guey, Guey, ou konnen yo toujou di la voix de la femme c'est la voix de Dieu. Lè fi an di w agoch, agoch, adwat, adwat. Sa vle di si w pa ka agoch la, li konn mete yon chwa devan w. Kounye a ou menm ou pa vin fè chwa ant, yes, ou pa vin fè yon chwa ant gwoup la, ou di mwens ant biznis pa w la avèk fi ki madanm ou an. Ok? Sa vle di nou vin gen mesye yo ki fè chwa, yo pa fè chwa kite gwoup la, men yo fè chwa fanmi yo. Men fòk nou respekte sa tou. Lè yon moun tankou w renmen, gen menaj, se de bagay diferan avèk yon nèg marye, gen pitit ou gon fwaye. Sitou si pitit la se yon pitit fi, pou l pa vin menm jan m wè yon pakèt medam ye nan moman an, ou menm ou oblije pran tankou mete kanson sou ta ou pou di ok se vre m renmen mizik, se vre m renmen Rockfam, men fanmiy pa m dabò. E sesi se konsa ou kapab wè nou diminye, men se pa yon pwoblèm ki genyen ki fè nou diminye. Mèsi. Ok. E m ap di bon m ap di bonswa tout moun. Topi X la. Misye di ou pa pale de Topi X. E monchè Topi X te vin genyen e madanm li ok te vin genyen madanm li. Fanm ap kraze gwoup la. Non pa fi kap kraze gwoup la. Topi te vin genyen madanm li. Se sa map eksplike w lè ou gen yon wap fè tankou lè se nan fwaye ou ye mwen menm m gen yon fason m kapab absòbe l sa pral depann de edikasyon m sa pral depann de kòman m konsevwa lavi. Ok m gon fason m ka absòbe l ou menm sa petèt ou ka absòbe a mwen menm m ka pa kapab. Topi X te vin gen madanm li ki rantre Ozetazini, li te vin gen manman l tou. Manman l ki rantre Etazini, ke yo te gen yon monnonk yo pa t wè dèzane. Non, monnonk lan te vin envite yo, k ap viv Kanada, li te vin envite fanmiy lan rantre Kanada pou al wè yo, pou fè yon ti tan avèk yo, petèt yon mwa ou 2 mwa, m pa fin, tankou m pa ka di konbyen tan wi, paske Topi X gentan gen prèske 5 mwa. Kounye a, dèlò, Topi X te di, mesye, m ap rantre avèk manman m, frè m, nou pral wè tonton nou an avèk madanm mwen. Depi lè rankont sa a fèt avèk fanmi an, m pa konnen si se, ou konnen lè moun pa wè lontan. Se a paspò, se a paspò l ki pèdi. Men, aktyèlman la, misye avèk fanmi l, men misye still la, e w ap wè misye sou albòm nan. E misye di avan kanaval li menm li dwe rantre paske ou konnen Topi X son, m bay misye sa, li menm son monstè li ye nan afè kanaval. Misye dwe rantre epi pou vin pote soutyen a gwoup la si e sèlman si fi a pa fè menm sa ou fè Djaby a. Ok e map di bonswa tout moun espesyalman tout atis Rockfam yo. Non pam se Orben se nan radyo Melodi FM emisyon Rap Promo. E m gen yon kesyon spesyalman pou Staël. Premyè kesyon an, m pa t di se 2, men se 2 kesyon, youn pou Staël e youn pou Rockfam. Staël, mwen m patisipe nan yon ekip konferans de près kote y ap prezante 2 nouvo atis nan djaz. E atis yo, a chak konferans toujou pretann ke yo alèz, ke yo nan djaz yo. yo in. Kounye a, kesyon pa m nan se, èske w alèz nan Rockfam jodi a ke w entegre apre 12 la, apre 13 lane egzistans mesye yo? Èske w deja santi w ou nan fanmi an, ou konfòtab? Pou demen si Dye ve, m pa wè se yon lòt moun ki vin ranplase Style. E, bon, m te poze Atros kesyon sa a nan emisyon lè m t ap resevwa l. M te di, nan mizik an avan an, m santi Style two djabi. M pa konn si se Rockfam ki fè w fè chwa sa a, paske mwen menm m abitye tande w nan lòt pwojè. E m konn style la. Donk m te santi w yon ti jan trè rejwenn Djabi nan mizik an avan. Kounye a kesyon pou Rockfam, gwoup la. Talè a e zanmi an poze kesyon an sou koze agresivite a. M pa menm non. Agresivite Rockfam jeneralman gen lakay li, nan mizik li yo, nan albòm li yo. M pa twò santi l nan albòm sa a. E Big Jim, non Big Jim, ke ou vle l ou pa, e rap n ap fè Big Man. Genyen l. Ou ka toujou gen repons pa w, men kounya eseye ban eseye ban plis limyè poukisa? Poukisa chwa sa? Konvenk nou. Mèsi Aderson. Konvenk nou. Arvens, merci. By the way, m kontan se la m wè w de fas, paske m toujou fè ti koze. E ou entelijan anpil e m ap mande si ou pa t toujou dèyè baryè nan studio a, paske resamman, resamman se sa m te, m te m t ap pale a mesye yo. M pa sonje kiyès ki te di m bon. By the way, e gon ti non yo ban m anba anba nan pwojè a. Yo rele m Krazèt Albòm, se yon non ke m pè, paske m pa konn poukisa. E m te di, m te di mesye yo sa, m te di yo ke m pa santi m nan yon nouvo pwojè, paske m te la. E mesye yo m konnen yo lontan, yo pi gran pase m, ou konprann? Nou ka pi jèn sou tab la tou, ou konprann? E yo pi gran pase m, men yo te konnen m depi lontan tou, e Pòdepè, paske m te toujou nan aktivite sa yo. Fè mizik, jwe baskètbòl pou moun Pòdepè ki la. E petèt aprè si yo vle yo ka fè yon ti pale de sa antre yo menm ke m te youn nan moun ki te pi briyan nan baskètbòl nan vil Pòdepè a. Donk se yon fason pou m di w ke m plis ke alèz, m plis santi m alèz ke m ta alèz. Ou wè sa m di w la? Paske rive nan yon pwojè kote ke yon pwojè de 15 tit, m kwè se sou 3 sèlman ke m pa patisipe. Ok? Donk, sa se yon glwa, se yon onè, e se paske tou nèg yo kwè nan talan an, se paske tou nèg yo konnen ke travay la m ka fè. E pou m chavire sou lòt sa w te di a la, ke m pro Djaby, m pa twouve sa non. Alò nan mizik sa m presize, nan mizik sa. Bon, m pa konnen paske mwen m pa twouve sa. Non, anfèt, non, kite m, kite m, kite m, kite m fè yon ti klarifye sa. Donk, sa se mizik sa, e lè l te kòmanse travay, Style potko prezan, ok? Donk, se yon mizik nou te travay, se youn nan premye mizik ki travay sou albòm nan. Ok, donk gen de bagay ke nou te kòm, anfèt, majorite konsepsyon mizik la te byen an fèt. So, se Style ki potko vini pou l mete pati pa l la. Donk, pati ou wè Style fè a, donk se yon kolaborasyon e Style e tout Rockfam. Ou konprann sa m di w la? Donk, se a di, si w wè l sonnen Djaby, si w wè l sonnen Rockfam. That's it. Style siyen yon kontra djaz la, ak gwoup la? Non, sa se bagay administratif djaz la, donk m panse sa Maestro, sa ap ret antre. Ok, mesye dam, mesye dam, mesye dam, n ap mande moun k ap entèveni yo silteplè, n ap pran yn kesyon pa pèsòn pou n ka ale pi vit. Ok? Bonswa, se Marie-Lanta Bien-Aimé. Kesyon m nan, m ap adrese l avèk, pa pèsonèlman avèk yon moun. Donk, etan done ke nou konn Saël depi byen lontan, Télévision Nationale d'Haïti. Etan done ke nou konn Saël depi byen lontan, poukisa se kounye a nou chwazi alinye nan gwoup la, pi presizeman sou senkyèm albòm nan? Jisteman, anfèt, se pa nou chwazi non. Si w raple w byen, kèk minit de sa, Staël te di piblik la sa, sètadi Staël, oparavan, m raple m epòk 2004, 2005, Staël te toujou ap evolye ansanm avè nou. Men pa kont, Staël te vin kite peyi a, li fè yon pakèt ane deyò. Donk li pa t la, li pa disponib. E pandan moman an te genyen Djaby ki te nan Rockfam. Donk m panse se yon bagay ki fèt, kòman m ta di sa, ki byen tonbe dayè. Pandan ke moman Djaby vin absan, pandan moman Djaby vin absan nan Rockfam la, se le moman Staël back nan peyi a. Donk ki vin yon bèl opòtinite pou nou pou n entegre Rockfam. Donk se pa ke Staël te la, pa t entegre Staël, Staël pa t nan peyi a, donk li te trè trè difisil, anfèt li t ap trè trè difisil pou l kolabore avèk Rockfam pandan l andeyò peyi a. Bonswa, non pa m se Jemix, reponn non Asla. E nan moman an la a, rap la pran yon nivo k ase enteresan, ok, pa rapò avèk bif ki genyen an. Ki estrateji ki genyen, m di Asla, ki estrateji Rockfam genyen pou l ke fè albòm nan fè wout li pandan bif sa ap frape a, paske tout pwojèktè te sou sèl nèg, sou 3, 6 nèg yo. Dezyèm kesyon, e poukisa tout feat sa yo sou albòm nan? M ap reponn premye volè a. Ok. E ban m di w, ban m di w. Ou wè bif lan, m panse ke ou byen enbi ke Rockfam se yon gwoup, lè l te fèk ap parèt, li te jwenn rap atak la, ke moun vin rele l bif kounye a. Sa vle di nou konn sa trè byen. Alò nou menm n ap kite mesye yo fè bagay pa yo, paske yo jèn. Nou menm nou se ansyen. N ap fè sa n gen pou n fè, epi yo menm y ap fè sa yo gen pou fè. M ap ajoute, m ap ajoute, bon m ajoute a kesyon misye a. Bif, mizik sa yo, ok, yo ka fè yo, se laj nèg yo, se bagay, but jodi pa demen sa k fè l toujou rete? Mizik sa yo p ap rete menn. Yo p ap rete dò. Se mizik yo fè pou entènèt, chalè entènèt, anmwe, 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 3 jou w p ap tande yo ankò menn. Mizik tankou m ap choute sou ou menm, m ap choute. Non, estrateji w ap pale a, estrateji w ap pale a li menm, se toujou kon. Rockfam li menm li gon jan l travay deja. Estrateji pa nou deja la deja. So, n ap avanse jiskaprezan pwomosyon nou poko, nou poko, nou poko nou pa nan pwomosyon an. Nou gen pakèt bagay nou gen pou n fè toujou. So e sa k fè albòm sa nou mache nan medya anpil. E nou poko fini kounye a. N ap avanse toujou, nou gen pou n al tout an pwovens, tout kote nèt, billboard pral nan lari, tout bagay, videyo pral deyò. So, m panse se sa ki ap avanse pwomosyon albòm nan, ki pou l ka blow up sou entènèt la jan l ta dwe blow up. Big Jim, m ap fè yon ti avanse. Se yon ti bagay tou piti m ap di. Monchè, lè w pale de estrateji, yon grenn bagay m ap di. Jodi a nou santi Rockfam beni. Poukisa? Paske te gen yon rega ki pa t gen sou rap la. Se nan moman Rockfam ap soti albòm nan, Bondye voye nèg sa yo biw ki fè tout je m fokis sou rap la, ebyen pòt la nou tou jwenn, nou tou jwenn sa tou nou. Se yon gwo bravo pou rap kreyòl tou wi. Ou konprann? Sa se yon gwo bravo pou rap kreyòl paske sa ti mesye yo ap fè la m ta m pa ka m pa konnen èske lòt tandans ka fè l. Jodi a yon mizik sòti, demen maten yon lòt sòti, apre demen yon lòt sòti, m ta renmen konnen èske lòt tandans yo ka fè l. So m panse se yon sa se yon gwo opòtinite tou pou montre talan jenès lan tou. So rap la li menm lap toujou ret la so nap goumen avèl menm lè nou pi ansyen but m panse nou te fon travay ki fè lòt jèn sa yo ka vini yap swiv yap swiv ligne nan. Ok Vwala m salye tout moun ki la mwen se Peterson Alphonse Radio Télé Émancipation Mesye Rock Fam yo m salye nou e m felisite nou tou e pou travay ke nap fè bon m pap di rap kreyòl e map di pou travay nap fè nan mizik ayisyèn nan m plis wè nou tankou yon pakèt mizisyen m pap di rap kreyòl m toujou ap fè diskisyon ansanm avèk yon pakèt konfrè m toujou di yo Rock Fam se yon gwoup ke anpil atis kapab pran kòm egzanp serenite, lonjevite malgre gon bagay kounya kap kraze gwoup anpil. Ki se chak atis bezwen sòti tèt yo, bezwen fè wè yo. Byen ke nan Rockfam gen nèg ki sòti solo ki fè albòm, men ou santi serenite a li toujou la. M felisite n pou sa mesye. Answit, sa ke m ap di, jan ke m toujou di l ansanm avèk konfrè yo, Rockfam s on djaz, m kapab di whatever gwoup konpa a, Penpòt non l pote a, Rockfam ap jwe anfas li kòrèkteman e l ap reprezante l valableman. Sa a mesye, felisitasyon. Senkyèm albòm sa a, ki se Demaske. Ok, vwala. E pou senkyèm albòm sa a, mesye. Senkyèm albòm sa a vle di kisa? Èske li vle di nou pral jwenn Rockfam 5 an aprè oubyen Rockfam pral rete nan mouvman an menm jan l te ye avan? Bon, m pa konn si gen moun ki raple yo de lè premye albòm Sa w pa ka konprann nan te sòti an 2007, e kòman sa te ye, donk jan chalè a te ye, e ane sou ane, sètadi 2007 nou te sòti albòm, 2008 ou te gen yon lòt vizyon, 2009 ou te vin gen Pa gen pase m, donk bon la m panse an 2017 la la se restart nou restart nan menm jan n te kòmanse start nan premye albòm nou. Bon m panse la nou pral fè yon travay san kanpe, moun y ap jwenn yon Rockfam ki toujou, toujou sètadi an mouvman, ou konprann, donk se menm jan pou mwen menm lè m te demare an 2007 avèk premye albòm nou. Pou n ajoute maestro, pou n ajoute Rockfam li menm, fason n travay, paske tanzantan mouvman an chanje, mouvman an chanje, mouvman an chanje. W ap wè jan rap te ye an 92 se pa konsa l vin ye an 2000, se pa konsa l ye nan ane a. So e sa k fè nou menm, Rockfam se youn nan gwoup ki gen chans tou oubyen talan pa nou pèmèt nou mache avèk letan. Paske gon pakèt rapè ki nan epòk nou la, oubyen ki te nan vin nan menm epòk avèk nou. Jiskaprezan yo frite la kounye a la. Yo pa ka fè yon seri de bagay ankò so nou menm nou menm nou tande mizik anpil, nou se melomàn avan tou. Kiyès pa egzanp? Kiyès pa egzanp? Ou konprann sa m di w la? Nou se melomàn avan tou so se chache n ap chache, n ap chache lòt mizik, se sa k fè nou wè melanj nou fè nan albòm sa. Nou pa fè l pur rap tankou nan sans m pa ka rap jan DMX te konn ap rap lontan so li pa ka menm jan kounye a. Toujou gen rap di a toujou rete but men kounye a nou ka melanje bagay yo si n vle paske nou menm Rockfam nou toujou travay avèk anpil melodi nan sans tou. Fè yon ti silans pou mwen non silvouplè moun yo nou poze kesyon fò nou tande ok nou fè travay la yon lòt jan nou menm e sa fè montre diferans pa nou ann gade kenbe la ann gade yon seri de lòt mizik m panse e kalite a li menm nou montre diferans lan nan yon sans. Bonsoir. Mwen se Joubert Gabriel, mwen se prezantatris Jimaj Haiti. Kesyon pa m pou nou, mwen ta renmen konnen ki kote tit sa a soti Demaske. Demaske, Nou vini avèk Demaske se paske avan tou nou se rapè. Yon rapè se yon moun ki di byen wo sa on lòt ap di tou ba. Lè n gade kòman sosyete an ap deprave, lè nou gade kòman sistèm nan ap detwi nou menm ki jèn, lè nou gade moun sistèm nan mete anfas ou kòm ènmi w lan, se li menm ki ta dwe zanmi w, men sistèm nan fè w kwè se li menm ki ènmi w. Si m pran egzanp e mouvman rap la, mouvman rap la se menm jan w wè ti mesye ap fè bif la. Ou wè sistèm nan ap mete yo anfas, sa ka rive youn mouri, sa ka rive youn pran prizon. Mwen menm m te pase nan eta sa, nan nivo sa tou. Men an 2017 nou vin rann nou kont se moun sa yo, se sistèm nan ki detwi nou. Ebyen se sistèm sa n ap demaske jodi an. Pou nou moutre l ke nou konprann kou a. Nou konprann lè yo mete nou anfas frè nou, sè nou, se pou youn ka detwi lòt. E sa kòmanse depi lè y ap travèse avè nou nan bato negriye tonbe bò isi an. Se menm nou menm nan konn ap al vann tèt nou, al vann blan a entèl pou yo tiye entèl pou ka pran plas entèl. Enben se sistèm sa nou vin demaske, w ap wè jan postè a fèt la. W ap wè mas la ki te nan tèt sistèm nan. Nou kraze l, nou lage l atè nan pwent wout lan epi nou kontinye chemen an. Se la demaske a sòti. Mèsi. Eskize, lè a fè nou defo, nou rete egzakteman 3 kesyon ke n ap pran. Nou genyen Televizyon Nasyonal, epi n ap bay posiblite a 2 animatè konpa pou yo poze kesyon aprè Televizyon Nasyonal. Poukisa e 2 animatè konpa? Bonsoir. Bonsoir, mwen se Godfrey Auguste pou TNH. Kesyon pa m nan, album nan gen yon pakèt gwo atis ki featuring ladan l, avèk ki ikon nou konte fè premye videyo album nan? Ok, ok. Ou di avèk ki ikon? Ikon, ok. Chak grenn atis ki sou album Rockfam se yon ikon. Men avèk ki mizik nou swete fè premye videyo nou? Se avèk, bon nou pap fè, mwen rete kwè se avèk Kenbe La. Se Kenbe La k ap premye videyo klip nou. Men mizik ki gen ki rele Jalouzi an, ke Shoubou chante. Misye tèlman santi l fyè de mizik la. Misye mande videyo a. E m gentan jwenn yon sponsor ki reponn pou videyo a. Sa vle di n ap gen videyo sa. E m kwè n ap gen 2 ou 3 lòt videyo ankò sou albòm nan. Men premye videyo nou n ap sòti se Jalouzi an oubyen Kenbe La. Oh, yes, ok, anfòm. Bon, e, gon jenòm ki te di, te pale de konpa. Lè w di konpa, ou di mizik ayisyèn. Nou se jounalis kiltirèl, bon m pote presizyon sa a. Pa sèlman lè w wè yon nèg ap fè konpa, li pa gen fi pwojekte l brake sou l. Mwen m se K Mike vil la, m se animatè konpa, men m ap fè pwomosyon mizik ayisyèn. W ap wè K Mike ap anime rap, bon dayè mwen k ap anime Rockfam nan Kafou ankò. Bon, w a chache animatè, bon, w a chache tou. E mwen, m pa pral sou koze Fatal. Bagay Fatal se bagay pèsonèl, n ap pale de Rockfam la, n ap pale de Demaske mwen malad. Ok? Bagay pèsonèl, misye konn afè l a bagay fil. Ok. Mesye, e m ap felisite nou pou kouraj nou paske jodi a pandan y ap pale de rap an bès, men nou pwouve kapasite nou pou n mete yon albòm deyò. E mete yon albòm deyò ki pa osi fasil. Donk, gen anpil kou, gen anpil depans ki fèt pou sa. Donk, kisa nou ka atann de Rockfam lane a? E pandan n ap prepare albòm sa a, ki chanjman ki pote? Mwen m pa wè kèk mizisyen sou tab la la, tou di moun yo poukisa yo pa la, oubyen si yo ti pale, yo tou pa nan Ok, yo reponn li deja. Gon nouvèl tèt m te kwaze, bon m felisite w paske m te m t ap anime yon festival, m te wè nouvèl tèt sa a machan, m felisite kouraj ou. Pa rapò a kisa nou fè chwa sa a, kote n te jwenn misye k fè nou mete l nan ekip la, èske li siyen oubyen non? Bye bye, bye bye. Enben, nan ka sa a, m ap tounen sou Fatal. Mesye, mesye, ban m felisite nou. E kòm tout kesyon poze, mwen menm m fè yon gwo efò. M ap fè emisyon sizè, uitè. M kite emisyon avan emisyon an m te nou te an dirèk e m montre nou pou sipòte travay la m kouri m la ok Dèlma pou Dèlma mesye map swete nou fòs kouraj kontinye fè bagay ki bon kontinye travay ok e bon nan 2 jou se ap fèt Rockfam nou pwofite moman sa. Ke gen tout jounalis yo la pou nou koupe yon gato nan fen an avèk Rockfam e nap mande tout moun ki te la pou yo bat. Kami, gen bagay nou poko pale. M anvi di yon bagay anvan m ale petèt se yon se yon kè kase li ye pou mwen. Yon avètisman. E mwen menm m santi vwa m yon ti jan E sa k vin rive e pou yon tèks mesaj mwen jwenn la, mwen jwenn yon tèks mesaj de yon youn nan youn nan sipò, youn nan moun ki sipòte albòm nan anpil e m ap voye big up pou li tou ki se Toto Beat e ki gen ki genyen tou pou nou pou li fè tout pwogram Pati la fè avèk nou yo e vi E siklòn yo anonse sou peyi a, li menm ki gen e materyèl li yo li ta dwe al depoze nan Kafou Ankò aswè a, e pou n kapab siyen CD a, ebyen li di m e kounye a la si m kab li tèks la, nou pa ta bezwen sa, fòk e devan medya yo la kote tout jounalis la pou pawòl la ka rive pi lwen, fòk nou ranvwaye vennati albòm ki t ap fèt demen si Dye ve a pou vandredi 24 paske tan an l ap rive prè jiska madi e li menm nou menm on travay nou fin fè avèk fòs kè kouraj nou, nou pa ka lage l paske nou anvi sòti l pou nou lage l epi lè l gen 5 mil, 10 mil CD ki fèt pou m vann 1000 epi aprè tout rès yo ap ret nan men nou. Nou vle fè yon vennati ki gen fòs kote solèy la bèl devan nou, kote kote tout moun kapab patisipe e pou fèt la kapab bèl. Sa vle di, mwen menm se yon kè kase li ye pou mwen, Men m di nou, nou menm jounalis, mwen ta swete nou fè sa mache pou nou. E eskize nou pou sa. Fòk nou ajoute tou, l ap toujou vann online wi. Demen l ap toujou vann, sa vle di moun ap ka toujou achte l online. Sa di, moun ki te pre-order yo, y ap ka toujou achte l. Yep. Anyway, l ap soti demen. Bon, moun ki pa t gen chans poze kesyon yo, nou pa t kòmanse a lè, se sa k koz sa. Bon, fò m eskize l oprè de moun sa yo. E se yon zanmi w ye, si m chwazi fè w sa, paske m konnen ke ou nan sen nou. Wi, nou t ap di ke nan 2 jou, se ap fèt Rockfam. Nou ap mande tout jounalis ki la a pou yo patisipe avè nou nan yon koupe gato ke n ap fè aswè a la. E n ap tou pwofite pou ke nou di tout moun ki la a yo ka kòmanse swete Rockfam bòn fèt depi jodi a la. Pou sa, m ap mande nou frape men nou, silvouplè. Bon aktè papa. An videyo m ap gade w. Sigma. Nou itilize, nou rele lòt manm nan mizik ayisyèn nan, lòt ikon nan mizik ayisyèn nan, vin ede nou nan paske nou te vle fè yon albòm de kalib, ki se yon gran albòm e k ap rete nan listwa. E avèk sa, nou te travay trè di, nou te travay avèk anpil pèseverans pou nou te kapab akouche albòm sa. Èske ou ka pale nou an gwo de Eta Sante Blan? Èske ou ka pale nou an gwo de eta sante gwoup la? Mwen kapab di eta sante gwoup la nou anfòm, e nou anfòm, nou anfòm premyèman nou gen pwodui, ebyen nou gen yon pwodui ki se Demaske ki gen 15 tit, fòk ou fè repetisyon, fòk ou fè repetisyon, nou fè repetisyon prèske chak jou, fòk ou patisipe nan de espektak, fòk ou ap jwe nan tout pwogram, nan tout festival k ap fèt, fòk ou toujou patisipe. E kandidati nou an, fòk kandidati an anvwaye pou 24, 26, pou n ap fè Rockfam nan Pak la Nasyonal festival. Kisa ou santi de palmarès gwoup la? Èske ou satisfè depi dè le debi, depi nou te t ap fonde jiska jounen jodi a, èske ou satisfè de palmarès gwoup la? Nou kapab di m satisfè, men m p ap janm satisfè a 100%, paske kanmenm gen ti erè ki fèt. Premye satisfaksyon m gen, se paske mwen wè jodi a, lè mwen menm t ap fè rap alepòk 2002, 2003, 2000, 2004, jan yo te konn gade nou an, jodi a la m satisfè paske yo gade nou yon lòt jan. Jodi a yo mete nou nan echikye mizik ayisyèn nan. Jodi a yo pa di sèlman rele nou nèg rap, yo rele nou mizisyen, yo rele nou atis, yo rele nou chantè, sa vle di m santi mwen emi lè m wè frè m k ap rap, k ap goumen pou rap kreyòl la te chanje nivo, te monte nan yon lòt etap. Menm jan Rockfam te di l an 2009, lame a goumen pi wo, ebyen jodi a, e menm rapè yo, yo santi yo fyè de sa n ap fè a. Se byen Kazi, sipòte mizik ayisyèn, sipòte Rockfam, pase mizik yo, pase videyo yo, se sèlman sa nou bezwen nan men medya ayisyen yo, se pase mizik nou, pase videyo nou, pou mesaj la kapab rive nan zòrèy granmoun, nan zòrèy timoun, paske mesaj Rockfam pote se sèl mesaj pozitif, se sèl mesaj k ap bon pou nouri nanm e k ap bon pou sosyete. Mèsi. E bon, e ke nou konnen, e ou konnen konpayi Events toujou la, e monchè, e ke n ap felisite w nan non konpayi Events, e ke pou travay la, e pale nou kòmsi kòman toune ap ye, kòmsi pou nou fè, kòmsi kankou demen an gentan e p ap fèt ankò akoz move tan Ayiti, e moun ki aletranje yo, kòman y ap rejwenn Rockfam? E bon, jan m kapab di an, demen si Dye vle p ap fèt, men albòm nan, pre-order y ap fè l ap fini a minwi, sa vle di apati de minwi, moun ki te pre-order albòm nan ap gen albòm nan, epi moun ki gen kat de kredi, ki gen kat de Etazini kapab toujou achte albòm nan. Men pou le moman, vaksinasyon k ap fèt yo, se pou Ayiti ki gentan settle, ok. Donne ke te gentan gen yon liy, kòman m te kapab di sa ankò, te gentan gen line-up ke n ap fè demen 17 ap gen Kafou ankò, 19 t ap gen Senmak, aprè Senmak t ap gen Kafou 24, aprè Kafou t ap gen Miami. Se te konsa nou te gentan fè l, men nou potko gen Etazini ladan l. Apre se bagay yo vin chanje, kounye a se 24 vaksinasyon ap fèt, aprè 24 mwen kwè n ap gen tout line-up tout moun k ap patisipe. E moun ki pa fè deplasman yo, ou konnen Rockfam e t ap fè vaksinasyon an, a konbyen y ap jwenn fizik lan, CD a? Konbyen kòb y ap ka achte CD sa e fizikman? E y ap kapab achte CD a 250 goud, a 250 goud sa y ap jwenn CD a, y ap jwenn yon mayo, epi y ap jwenn postè. On mesaj pou tout moun k ap gade w la sou Konpa Events ki an dirèk, tout moun ki branche partout dans le monde, e ki mesaj l ap ye? Mesaj pa m m ap bay a tout Ayisyen, a tout medya. M pase mizik pou bay mesaj pa pou medya. A tout Ayisyen, a tout moun k ap sou entènèt la, m ap di nou, Rockfam nou menm, nou bezwen kritik. Men se de kritik ki konstriktif. Se pa kritik yon moun ap ba ou pou detwi w, men kritik yon moun ap ba ou pou avanse. Nou batay anpil pou n afiche albòm sa, epi apresye l. Apresye l. Si yon travay ou wè nou fè anndan nou pa renmen l, ekri l. Travay ou pa renmen an pou nou menm nou kapab korije l. Pa fè de kritik ki k ap detwi nou, paske mizik ayisyèn nan pa mande kounye a pou fanatik, pou moun entènèt, pou moun ki petèt pa konn anyen nan sa ki rele mizik, ap detwi yon atis ki reprezante peyi l, ki reprezante nasyon l. Mèsi. Ok, Konpa Event di mèsi. Konpa Event, big up, big up, big up, nou byen kontan toujou la tout kote. Move. Yeah. E n ap kontinye mache. Depi kan ki bò kote N ap kontinye mache. K-Mike! E nou pa jwenn K-Mike sou Konpa Events. K-Mike. E K-Mike ou sou Konpa Events. Ou sou Konpa Events e ke pale moun yo gen anpil fanatik ou la k ap gade w la. M swete. M ap salye nou la, m ap salye tout fanatik Konpa Events. Donk, nou konnen misyon nou vle fè a se pwomouvwa lamizik. So, nou la nan kad lansman ofisyèl albòm nan. Donk, youn nan remak se ke nou wè vrèman vre laprès rap la mobilize, byen ke nouzòt nou se fanatik, nou se fanatik mizik. Nou prezan nan kad bèl prezantasyon an. M felisite mesye yo pou bèl prezantasyon sa yo fè a, jan yo fè l la tou. La nou konn abitye vin la, Konpa Event nou konn abitye wè imaj yo, nou konn wè se de gwoup konpa, men jodi a se gwoup rap, se gwoup rap k ap fè l, so m felisite mesye yo, m ap mande tout fanatik yo sipòte yo, sipòte rap, sipòte mizik, lè rap la mouri se pwoblèm pou la mizik, lè l anlè tou se pou la pwomosyon de la mizik, m ap mande yo kontinye sipòte, ankouraje rap, epi rete la paske nou konnen Konpa Event se referans lan, ret la. Ou konnen K-Mike, nou, ou konnen nòmalman e ou se anpil moun rekonèt K-Mike kòm yon animatè konpa, men nou konnen se la kilti e ke ayisyèn n ap e pwomot. E di moun yo diferans ant konpa avèk rap la, ou menm antanke animatè kòman ou wè l? Bon, jodi a, fò m ka di, mizik, jodi a, m panse ke rap li menm s on tandans, konpa s on tandans. E byen ke w konnen mwen fokis mwen sou konpa, pwojektè brake sou konpa, men Rockfam Barikad m panse jodi a se de gwoup, de gwo gwoup. E jodi a m panse ke nou bezwen plis lòt gwoup ankò, pa sèlman Rockfam, pa sèlman Barikad. Paske se sa k fè konpa e mizik lan, pa egzanp kanaval, li redui an de djaz. Rockfam, Barikad. Si pa gen Rockfam yon kote, donk ou prèske santi pa gen sa feeling w ap chache a. Donk jodi a, otan de fwa gen albòm, otan de fwa gen pwodiksyon, se otan de fwa gwoup ap toujou egziste. Se otan de fwa tout ap jwenn plis pwodui pou n konsome. Donk m panse la se vrèman yon plezi. Tou rele Fatal, men Fatal la. Fatal, Fatal zanmi nou, e s on bon bout chantè. Donk Fatal la ansanm avèk nou. Bonswa Konpa Event, bonswa tout moun, bonswa fanatik. K-Mike, ou ka poze kesyon pou li. Bonswa kreyòl, bonswa kreyòl, mwen panse ke m pa konn si m ka satisfè men prezans medya m wè la, pou mwen menm se yon premye batay ke m genyen. Paske m konnen ke pwoblèm Rockfam, pwoblèm medya, e si m ka gen prezans medya sa yo la, medya ap toujou pran fòs e pou sipòte albòm se sa mwen menm. Ok, Fatal, kouman si nou tire mizik ou chante pou nou sou albòm nan? Alò, efektivman, mwen pa patisipe nan mizik Rockfam nan. Ou konnen nou tèlman gen 10 featuring sou albòm nan, sa vle di fò m sou albòm nan gen anpil chans. Ok, bon bagay, jodi a, djaz ou t ap prepare, albòm nan fin soti, donk kòman ou santi w jodi a? Monchè, m santi ke jan m sot di la, se yon premyè gè ke nou genyen. Ok, se yon premyè gè ke nou genyen, gen anpil travay ki toujou fèt, gen anpil bagay pou albòm nan kapab sòti. Lè te gen eufori a, nou pa t ap menm panse. souple. Ok, jodi a prèske tout kote pou n pase, y ap pale de pataj, wi, Valentin ki t ap fè chante jodi a. Donk, sa pa fè enpak sou ou, sa pa dezaktive w? Monchè, avèk fòs sa Se yon travay ki fèt pou 3 albòm nan, e 3 albòm ka pase pa vit. Lè nou pran kontwòl ke bagay pou nou fè, nou oblije fè rekil lan pou nou bay Rockfam. Donk jodi a ou santi w vrèman motive la? Oh wi, plis ke motive. Ok, bon bagay. Yon mesaj pou fanatik Konpa Events ki branche la e k ap swiv ou la, yon mesaj pandan ke ou eseye la pou demaske a. M ap felisite tout nèg ki poko kriye pou yo kriye, paske nou sav mwen kriye sa yo kriye lòt fwa fò mwen fò kriye, men pa kriye nan koulis kriye silvouplè. K-Mike men maestro a dèyè w. Maestro kòman nou ye? Kòman nou ye? E Konpa Event, an dirèk sou Konpa Event, kòman w santi w la tousuit aprè sòti albòm nan? Konpa Event, m soulaje finalman avèk albòm sa. Ki diferans ou fè pa rapò avèk albòm ki sòti deja epi Demaske w la? Tou yo menm jan, m wè l tankou yon albòm ki vrèman travay. M panse nou pase pran estidyo, men nou ka fè diferan. E sa rit la, rit la, m pa ka ekate de rit la. Keseswa rap, sa oubyen trap, rap, sa, men m panse pa rapò a lòt albòm yo, li vrèman, vrèman, vrèman travay. Anfen, mwen menm, m santi m travay yon pi bèl albòm ke lòt albòm yo. Mèsi bokou. Konpa Events k ap swiv ou la, difikilte ou te rankontre nan kad pwodiksyon albòm sa a? Difikilte a, se tèks e track. Pi gwo difikilte pou mwen la, se ke m oblije fè plizyè kay m pa dòmi. Donk, se sa vrèman difikilte. E dayè, se youn nan lòt ki pa ka travay. Ok, donk Konpa Events ki atann ou la de albòm sa a? Bon, atann nan se yon albòm ki mache. Met ban m yon ti pawòl la, papa. Bon bagay, se te avèk nou Maestro. Men Big Jim Joel. Maestro Konpa, Maestro Rockfam ki te avèk nou la. Donk ou live la sou Konpa Event, se Big Jim kòman nou ye? Super branche, ki se nèg la k ap swiv bagay yo. N ap di moun yo rete branche, albòm nan sòti kanmenm aswè a. Whatever mèt gen lavi, whatever sa ye a. Ap gen lavi, sòti kanmenm. N ap sòti online. Ki remak ou fè de albòm ki te sòti yo pa rapò a Demaske yo? Albòm Demaske a, ki moun la ki albòm sa li fon diferan li ye. Se prèske menm refren. Se menm Rockfam yo pi melodi a li. Travay bagay yo konsa, epi fè tèks yo, li catchy. Se ke depi w tande de ti pawòl yo ka repete yo, ni bagay yo ka pran fasil. Albòm sa ka kreye panik pa rapò avèk djaz, hip-hop, e k ap fè rap kreyòl. Bon, nou pa fè plis ke sa, paske nou konnen bagay se bon zafè. Kalite mizik yo nòmal, se pi serye. Nou fouye anpil, nou fè lòt peyi, nou fè djaz, ti bagay, ti bagay. Yon mesaj pou tout fanatik yo la, atann nou pandan kontinyasyon la, ki anvwaye de 18 a 24. Donk yon mesaj pou moun k ap prepare pou kontinyasyon la. Sipòte jèn yo, sipòte jenès nou, travay n ap fè a, nou panse lè nou fè sa, lè gwoup rap yo kanpe li bon tou, paske nou ede anpil lòt moun tou, konn sa nou vle ou pa. Si nou pran kraze, pa konn nou sipòte, nou sipòte lòt jèn ki bò lakay nou ki ka fè bagay serye tou, kite yo nan bon chemen. Bon bagay, bon bagay. Donk, se te Big Jim, Big Jim. Panse ke se yon moman ki genyen ansanm avèk nou. E majorite mizisyen, majorite mizisyen Rockfam yo la, akonpaye albòm yo. La, nou gen youn nan Potorik, ansanm avèk nou. gade la se Pikan. Donk fò n ka di Alfons, Alfons Michel pa la. E bon direksyon, se tout mizisyen yo k ap defile, mizisyen yo. Donk se nou tout k ap defile la, albòm nan soti jodi a, albòm nan soti. M panse ke fanatik Rockfam yo, fanatik Kameron ap satisfè kanmenm paske mizik yo atravè yon seri toujou gen yon bagay pozitif ladan. Moman an rive mezanmi pou nou tout nou fè yon sèl paske se dènye etap la ke n ap franchi la. M ap mande tout moun ki nan sal la pou n avanse via tab ki gen gato a paske se moman istorik sware a k pral koupe gato a avèk Rockfam. E tout moun avanse silvouplè, fotograf, kameraman, atis, jounalis, zanmi, ansanm nou pral melanje vwa nou pou di Rockfam bòn fèt. Tayou, e n ap mande Tayou pou li koupe gato a pou nou silvouplè avèk youn nan atis yo. Fotograf, tout moun mete nou an pozisyon pou ke nou Wi, nou pral pran goute yo gato a. Pou nou avanse. E an pasan, m ap tou di nou mèsi a tout moun ki te la. E n ap tann nou vandredi pwochen pou travay la kontinye fèt. Premye, la nou nan faz koupe gato, se yon bèl gato, mesye Rockfam. Byen ke yon ti jan piti, men w ap gen tout moun, e men se yon siy kanmenm, se yon jès, yon jès senbolik, bèl jès, e albòm, e gato ki pral koupe la, anpil medya, anpil medya, e y ap swiv, e nou ap koupe gato a, e la nou wè gen jounalis, genyen mizisyen, Mo de la fin, mo de la fin. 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 Ok, so n ap di mèsi avèk tout zanmi ki te pran tan yo, pran san yo pou yo swiv, pou yo swiv moman sa. So, Y ap mande Fatal ankò. N ap di mèsi a tout moun ki te swiv, k ap swiv Konpa Rive. Konpa Rive toujou tout kote. Se te plat depi Kamarik la demare an fò a, se toujou ekip, se toujou fanmi, rete toujou konekte.